Li gentan konnen mechan, wi. Kareman, li pwomèt ou, di w chak fwa on moun konvèti akoz de ou, se ou menm mesaj la, gon miltitid peche ki padone. Sa di an premye. Mezanmi. Frè ak sè m yo, sa te pou mwen yon moman plezi. M santi m gon jwa k ap debòde nan kè m. Poutèt kisa? Pou jan m wè nou dekòtike leson an, jan nou t ap manje pawòl la. Kidonk toujou rete konsa, etidye. E m tou pwofite tou anonse nou, nou gon frè, nou gon zanmi ki di li bezwen, li bezwen konnen Bib la, paske l pa konn anyen nan Bib la. Misye rele frè Loriston. Kidonk, n ap chita pou nou planifye. Kòman ye? Loriston. Loriston Pierre. Loriston. Loriston, yon ansyen ki te vin sou menm pwomosyon avè m. Li rete, li gen yon pitit, kòman pitit li a rele ankò? Nan edifis la. Papa Chelo. Wi, Chelo, Papa Chelo. Kidonk, mèsi bokou nou t ap tande m. Mèsi pou leson an. A la pwochèn. Amen. Amen. E gen yon ti anons m ap fè pase, Sè Dalia di li envite nou nan yon ti fèt pou nou ka pote ale lòt bò a, jis pou nou al bay yon moman priye, paske nou kwè demen demen se anivèsè l. Li di m pou m di w sa konsa, sa li di m di tout moun sa pou li. Epi li di m bon kòm li pa gen nimewo telefòn frè Arios tout, m te fè.